Sa k pase? Non, sa se liy mwen ye. Sa se Non, jodi a mwen pou di l. Non, sa se pa m li ye. Non, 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 non. Jodi a mwen pou di l. Non, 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 se afè pa m li ye. Sa k pase? N ap boule! So, jodi a nou pote yon nouvo videyo toujou! Yo! Yon videyo tèt chaje. Videyo jodi a se bagay malè. Menm si nou bay malè, ap bay malè wi. So, avan tou ke nou kòmanse, fè si ke nou Abòne. Renmen. Pataje. Envite yon zanmi. Yon fanmi. Tout moun nèt! Epi, n ap travay pou. Nou rive a 500 abòne, kòm m te di nou lè m rive a 500 abòne, m ap bay yon prim. M ap pral fè yon videyo pou kont li pou m pale de sa. Ebyen ok, se nou pa bliye sa m te di an, se kontinye envite moun vin abòne, vin ri. Oh my God! Vin ri timoun, vin ri. Pa bliye pou nou abòne, kòmante, renmen. Pataje, n ap pote videyo pou nou timoun. Ebyen ok. Ebyen videyo jodi a kisa l ye? Se yon videyo k ap pral fè w kontan, w konprann, k ap pral fè w chita nan salon lakay w ak fanmi w, ak griyen dan w, paske nou vin avè plezi pou jodi an la. Kòm toujou. Videyo a se yon videyo ki pral fè ou ri anpil. Men avan menm nou kòmanse n ap di w konsa ke pa bliye, pa bliye, pa bliye, ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl lan, paske E yn fwa ke ou rantre nan fanmi nan, ou pèmèt aske nou pi gran, nou pi laj, epi nou pi fò tou pou nou kapab travay pou ou. Yep, epi videyo jodi an, sa li ye. Nou pral mennen w back nan history. We gonna, n pral. Bon, li bèbè wi. Antoulèka, bon, videyo jodi a se yon videyo, ou konprann, dirèkteman, se yon videyo kòmsi nou pral poze yon lòt kesyon. Kòman li ye? M gen kesyon pa m, li gen kesyon pa l. So, dirèkteman, nou koupe papye, nou ekri kesyon yo nan yo, li pral sekwe yo, m ap pran pa l, si li pa ka reponn pa m yo, e m ap chwazi nenpòt bagay ki la a, so, nenpòt bagay la pou m kapab bwè l oubyen m kapab goute l. E se bi videyo a sa jodi a la. Videyo sa, li la la pral kenenpòt kesyon de istwa, de, pou mwen si l te etidye. Jeyografi, yon. Si l te etidye Ayiti, ok? Mwen wè si l te etidye. Kesyon pa m yo, kesyon pa li a. Bon, ou pa bezwen vin di sa, paske tout kesyon yo se Google ou Google yo. Se pa vre. E Google li Google kesyon yo. Se pa vre. E Google. Mwen kesyon pa m yo, m la yo la, m just ekri yo, ti bagay trè fasil. E si li pa ka reponn yo, n ap rele chalbare dèyè l. Ok. So, n ap kòmanse. Ou pral an premye. Ou vle kòmanse? Ou mèt ale anvan. Oh my God. Yo toujou di les femmes d'abord. Yo toujou di les femmes d'abord, les femmes d'abord. So, m ap kòmanse, right? Yeah. Ok. W ap pran kesyon pa m. Non, e ou k ap ban pa m. Oh. M kontan, m kontan. Paske, oh Jezi. Alright. E mwen k pou louvri l, e mwen k pou louvri l, m kapab li kesyon an pou ou. Sa vle di se konsa li ye, ou konprann. Epi tou, n ap chèche yon fason pou n kapab montre w kesyon yo. M pa konn si w ap byen wè yo, paske nou gen se de pya chat nou ekri la a. Men, Men ou menm ki ekri pya chat, pya chat. Antoulèka, nou pa p wè, m pa ka fè konfyans, m pa ki nou m ap li li pou nou. E kesyon sa a di konsa, ki slogan Anperè Jean Jacques Dessalines te konn itilize lè l te sou pouvwa? Kòman m fè konn bagay konsa? Are you kidding me? Kòman m fè konn bagay konsa? Ou wè koken? M ap mouri. Ki slogan? Wouyy! Ou gen 5 segonn. 1. Kase tèt boule kay. 4. Boule kay. 5. Kase tèt boule kay. E pa kase tèt boule kay. Ou pèdi. Kisa se te koupe tèt boule kay. Oh, koupe tèt boule kay, kase tèt boule kay. Se se. Non, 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 non. Bon m di nou yon bagay. Non, non, se non. Bon m di nou yon bagay. Kase tèt boule kay pa menm ake koupe tèt boule kay. Koupe tèt boule kay, it's the same thing. Li pa menm cheri, ban m di w. Li menm bagay. Ban m di w. Sispann bay mwen. Ou wè, Jela, ou wè. Ou ka kase tèt an m la, ban m di w. Ou ka kase tèt an m la, m se ka pale. M di w, wè, kase tèt an m, wè, men sa ap koule. Men depi moun nan koupe tèt an, cha! Tout bagay fini. Tande timoun, tande timoun. M kite Ayiti depi 2011. Se pa sa k vle di ou pa konnen istwa. E pa konnen m pa konnen. Si w te konnen istwa. Listen. E pa konnen m pa konnen. konnen l. Men m kòmanse, gen de bagay ki kòmanse echape m. Bon, antoulèka nan kòmantè a, di m èske m pa gen rezon oubyen èske gen rezon. Men yon sèl bagay m konnen, koupe tèt boule kay, e pa kase tèt boule kay. Pwen boul. So n ap vanse. E. Anyway, kiyè la, So, premye engredyan m pral fè try, ou konprann, m pral fè try sila, mayonèz, ou konprann? Oh my God. On kiyè mayonèz. This is disgusting. Non, m pa pran kiyè non, e try, taste li. Kòman, oh, pa fè. Non, non. Non, non, oh, ok. Wè, kòman sa fè kòken? Non, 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 non. E, Baby, what are you doing? E mwen pou vide, e pa pou vide. Oh, gade yon istwa. Okay, that's enough. Wè. Nou pa ka wè l 'cause li white. Sa m ba, wè fòm video sa m pa fè ankò paske l ap fè kòken. Ew. L ap fè kòken. This is nasty. L ap fè kòken. Ok. So, ok, pa gen pwoblèm. Oh, bagay lan taste nasty. Li pa taste bon menm. Ok. M ap montre nou kòman li sòt. Bon. M ap montre nou kòman li sòt. Kesyon yo fasil. Yo, ou di m kesyon ankò, se yon m p ap konnen yo vre, non? E koukòl, li koukòl, pa gen pwoblèm, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Kesyon sa a. Se konplete la fraz, le fraz, whatever, m pa pale fransè. Konplete la fraz, le fraz, I don't know kisa l di. Wè, menm l ap fè kòken, menm l ap poze kesyon, li pa konnen sa l ap di a. Se konplete ou pral konplete, ok? M pral ba w yon sentence. Men ou pa bezwen mwen an fransè, di konplete fraz sa a. Konplete fraz sa a, ok? Yeah, exactement. Konplete fraz sa a. Ok. Lè wazo. Espas dans le ciel. Mezanmi, les oiseaux volent dans le ciel. Les oiseaux. Ale, ale, hey, hey, wè, wè la, wè la, kòman l ap fè. Di m sa wazo fè, wè la. Les oiseaux volent dans le ciel. E sa m di w, e sa m di w. Ki repons repons lan ye? No. Ki repons repons lan ye? E ou sipoze di m les oiseaux sont dans le ciel. Wè. Wè. M panse se sa repons lan ye. M panse se sa. M pa konnen. Wi, paske. M reponn wi. Non, ou pa konn repons lan. Sa pa repons lan. E pa les volent dans le ciel li ye. Sont dans le ciel, ok? Sont dans le ciel. Mwen pa fè bon ti magi. Mwen fè kite frekan jodi a. E ba, wè. Magi. Di m kòman, di m kòman. Mwen pran menm ki avè m. Nou pa gen kowona pa bò isit. Men pran ba Wè, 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 wè. Bè, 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 bè. Ok, pa gen pwoblèm. Mon ti kal. Iu! Ok, ok, sa e kesyon pa m kounye la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, sa n fin ret, n bay yo n ap tou retire. Wow. It is nasty? Ok. E pa m kounye la. Ou mèt nenpòt ou pran, m pa bezwen sekwe menm. Nenpòt ou pran, w ap toujou pran tout. Wè sa! Wè, daprè wè, daprè wè, daprè wè, daprè wè. Nou pa di e kòken, e kòken, e kòken, e kòken. Ok. Mezanmi, timoun, bon, wè, ban m montre nou kesyon. Ah, yo pa ka wè byen. Yo pa wè, baby. Ou mèt li l pou yo. Mouch la pou yo. Ok. Kesyon di, kesyon di konsa, defini istwa. Sa ou pa ka di m konsa ke ou soti Ayiti depi an 2001, ou soti, non, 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 non. Non, m ka, m konnen sa, sa fasil. Ok. Istwa, se, Men an kreyòl ou pa ka defini, ou pèdi. Oh! Gade de koze! Ah! Pa sa menm frekan. Ou pran twòp tan. Istwa, ok. Istwa se esplike du passé, sa ki te konn pase avè gran paran, like Christophe Colomb, Colomb. Ou fin pèdi la ankò. Wè, wè. Non, sa kesyon pèdi menm 3 fwa. Baby, it's true! Se sa istwa ye. Istwa, se sa ki pase, ki ekri dans l'histoire. E sa istwa esplike. M pa bezwen ba ou l an fransè, an anglè, whatever, men se sa istwa esplike. Istwa se bagay ki te pase. Tankou bagay an pandemic sa, se yon, li pral nan istwa tou. Yes! M pap wè anyen. Koken. Koken. M pa gen pwoblèm avè w. Koken. Ebyen, ok, nan kòmantè a di m si se koken li ye. It's okay, it's okay, it's okay. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E koken w ap fè. Yeah. Pa koken. Kesyon 2 pou li. I'm so excited! La wè, wè, talè i sot ban m zwèzo, la wè ban m. Ban mwen. I sot ban m zwèzo, la wè. L ap poze kesyon, la wè kesyon l ap poze a. Ale. Ok! I'm so excited! Li di m kontan. Kesyon sa. Enperatif prezan di vèb èt la. Enperatif prezan di vèb èt. Se sa l ye menm wi. Si m reponn li ou pa konnen tou, w ap, ou konnen w ap testa la a. Yes. Enperatif prezan di vèb èt. Woy Jezi papa! Oh Senyè! Swayon, swayon, swayon. Swayon, swayon, swayon. Hein? Hein? Swayon. Yeah, m konnen wi. Swayon, yeah. Swa, non mwen, non. Swayon, swayon, etan. Wi, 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 wi. Bon, m pral ba li yon ti moutad, ok? Epi, non, pa fè sa non. Wè sa li pa pral sou videyo a. Wè sa li pa pral sou videyo a paske si. M pa ba w anpil, you know why m pa ba w anpil? E paske ou te prèske gen. Se swa, swayon, swaye. Wè, ou tande, ou tande sa, ou tande sa li di? Sa vle di, èske m pa di swa? Ou di m swa. Non, m di swayon, m di swa. Baby, pa fè sa, pa fè sa. Ou di m swayon, ou te di swa, swayon, swaye. Ah, timoun, nou wè, nou wè lari a, nou wè. Tandi ke talè m di kase tèt moun, e ka di konsa, sa pa ladann. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si nou pa kwè ke l ap fè, lè fini ankò wè, lè se mwen kounye a la i vle se li k pou mete ba yo, lè se li kounye a la i vle se li k pou mete afè yo ankò. Pran on ti kal, e pa mwen ki mete pou mwen? Yo. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Daprè wè, Ma lage ti pa ti pa, li fè gran pa. Ok. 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 Kòman, wè sa li lide ou pa konnen, wè, depa, men, sa li depi pa konnen, m ap rele anmwey sou kont li. Kòman yo rele abitan Fò Libète yo? Kòman yo rele abitan Fò Libète yo? Kòman yo rele abitan Fò Libète? Moun ki rete la yo? Ya, moun ki rete Fò Libète yo. E an kreyòl m ba w li, kòman yo rele abitan Fò, wè sa li lide ou pa konnen, m ap fè w bwè menm 3 menm. Ay, bay. Ah, ou pa konnen, di m ou pa konnen. Hold on, hold on. Paske m konnen Okap yo, m konnen Kapwa, Kapwèz. Ok, ou konnen. But Fò Libète se. Sa fè wont. Sa fè wont. Fò Libète ou sòti wi. Ah. Bon, m ap kite w la. Men tout fanmi w ap gade w la wi. Li pa konnen abitan Fò Libète. Bèè. Oh. Abitan Fò Libète yo. Li fè se pa yo pou l timoun. M rele, m rele anbilans pou mwen. Wala, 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 wala. Carito. M ap rele, m ap rele Carito pou li. Nèg ki la, timoun. Nèg ki la. Wè. Nou poko menm rive nan, apèn. Konbyen kesyon nou gen la? De kesyon. De kesyon, wi. De kesyon sèlman, wi. Baby, ou freeze. It's okay. I understand that sometimes you can freeze. Ann ale. Ok, it's okay, it's okay. Ou mèt goute sa. It's okay. M t ap gen, m te gentan ap bwè. E, yon chanpay sa ye. Sa yon chanpay sa ye, li pa twò di. M konnen li pa renmen bwè kleren. So, it's okay. Yon chanpay, ou konprann? So. That's nasty. Kòman yo rele yo? Eh? Kòman yo rele yo? Sa vle di ou repoze m kesyon an? Wi, kounye a. Ou pa ta sipoze poze m. Non! Paske ban m di w. Tande! Kesyon m se ke nan. Kesyon m se ke nan mwen menm. Ok, èske m pa tou ba w tout kesyon, kesyon ki m poze w yo? Ok, yo rele yo fo de finwa, fo de finwaz. What? Fo de finwa, fo de finwaz. Baby, you just made that up. Ah, ok, good. Ebyen. On moun ki moun Fòlibète, di m kòman yo rele abitan Fòlibète yo si yo gen yon non. Si yo, enben, Google li, mezanmi. Ou pa ka soti Fòlibète, ou pa konnen sa a. Ah, mezanmi, sa fè wont. I didn't know that. Sa fè wont. Ah, ah. Ah, ah. Ou fè m sa a? Yeah, shut up. E ou fè m sa a? M ap montre w tou. Ah, e nan vèb ou rete? Yeah, e mwen te nan vèb. Èske m te di w m fò nan vèb? Èske m te di w m fò nan vèb? E mwen, m te di w m fò nan istwa? M te di w m fò nan istwa? M ap montre w. N ap wè kòman li dumb. Li sòt. Eyy! Participe présent du verbe être. Participe présent du verbe être. Sa baby, si w pa konnen, m ap. Participe présent du verbe être. M ap voye w back Ayiti. Depi. Étant été. Étant été. E lòt la, livè. Participe présent du verbe être. Participe présent. Étant été livè. Participe présent du verbe.